avèk tout oditè k ap koute Radio Caraïbes. Alò, de presizyon avan nou vini sou Juan Guaido. Alò, Juan Guaido o Venezuela, e sou enfòmasyon nou sot bay avan. Alò, sa k konsène TPS la, se yon pwopozisyon ke prezidan Donald Trump fè pou li te kapab negosye avèk lidè demokrat yo nan Kongrè a, notaman Nancy Pelosi avèk Chuck Schumer, pou yo kapab te kap reouvè gouvèneman ki shut down depi plis ke 33 jou. Men se yon bagay ki pap abouti avèk anyen, paske Nancy Pelosi refize negosye sou presyon sa avèk Donald Trump. Li di negosyasyon yo pap rouvè tout tan Donald Trump pa deside pou gouvèneman reouvè, e de toutes les manières, bagay la gate nèt Ozetazini, puiske Nancy Pelosi, Donald Trump shut down gouvènman, li menm li shut down bouch Donald Trump pratikman, paske li menm li di pa gen mwayen pou yo fè diskou sou eta de linyon an, paske gouvènman an fèmen, donk Kapitòl la fèmen, pòt Kongrè a fèmen tou pou Donald Trump, ke Donald Trump chèche yon lòt kote pou l al fè diskou l ta anvi fè 29 janvye sou eta de linyon an, se pa kounye a. Si l vle vin Channmas, pa gen pwoblèm, nou trè ouvè a pwopozisyon sa, men se pa nan Kongrè a l ap fè l, piske madam Nancy Pelosi di donk gouvènman an fèmen, tout bagay fèmen, kidonk pa gen mwayen pou sa fèt, kidonk dosye a kanpe rèd. Se te yon taktik de negosyasyon Donald Trump t ap eseye fè pou l pyeje lidè demokrat yo, paske lidè demokrat yo k ap goumen pou sa yo rele Dreamers. Dreamers, sètadi se de timoun ki antre Ozetazini an bazaj, men yo antre ilegalman, men w ap konprann yon timoun 3 zan, 4 an k antre Ozetazini, menm si l ilegalman, se pa li k mennen tèt li, se lòt moun ki mennen tèt yo. Te gen yon pwoteksyon ke prezidan Obama te ba yo atravè sa yo rele DACA, ki te ba yo yon Dreamers Act, sètadi te ba yo otorizasyon pou yo fonksyone nan peyi a, pèmi de travay. Donald Trump, lè l moute sou pouvwa, l te revoke pwoteksyon DACA sa ki te sou tèt Dreamers yo. Donk, se yon bagay li te retire, l pwopoze l ap remete pou 3 zan e l ap tou pwolonje anviwon 300 000 moun anviwon ki ap benefisye de dosye TPS la. Men pou demokrat yo, se sa yo rele yon non-starter, sètadi yo p ap kòmanse negosye sou baz sa avèk Donald Trump, paske Donald Trump tou lye sa avèk mi li deside konstwi nan fwontyè sid peyi Lèzetazini, nan fwontyè Etazini gen avèk Meksik, kote l mande 5.7 billion dollars, sètadi 5,7 milya de dola pou yo kapab finanse mi lan. Nancy Pelosi di se pa kounya. Ok. Donk, se te presizyon sa. Wi, wi, lòt presizyon te vle pote sou nou, se sou Venezuela. Alò, pou Venezuela, e Bob, se gon mo l konn itilize, men se mo nèg andeyò renmen anpil, men m pa konn si nèg lavil yo ap konprann li byen. Bob, se sitiyasyon an mangonmen o Venezuela. E lè m di mangonmen an, se vrèman pa t ka pi mangonmen ke sa. Sa k pase? Yè, Juan Guaido, ki gen 35 an, ki pratikman rive kote l ye a par des heureux concours de circonstances et par un hasard, puisque Juan Guaido, il y a 5 ans, n'était pratiquement rien du tout. Donk, Juan Guaido rive kote l ye a paske gouvèneman Maduro a te arete yon nèg ki rele Leopoldo Lopez. Donk, lè yo arete Leopoldo, Leopoldo al nan prizon, presyon fèt, presyon fèt, e yo vin mete Leopoldo nan rezidans siveye. Ebyen, nan pati Leopoldo a, gon jèn ki vin emèje, e se konsa misye pral vin prezidan chanm nan. Lè misye vini prezidan chanm nan, misye gen, m ap raple ki gen 35 an, ki se yon enjenyè de fòmasyon, ebyen, jèn nan kòmanse ap prezante tèt li, se nan moman sa, sitiyasyon an vin gate nèt ant Venezuela ak diferan peyi ki antoure li yo. Ebyen, yè, pandan y ap selebre yon gwo toto fèt o Venezuela, alò ki se yon dat ki nan istwa Venezuela kote yo t ap konbat diktati, ebyen, gouvèneman an te fè manifestasyon paralèl li, opozisyon an deside fè manifestasyon pa li, ebyen, Juan Guaido tou prete sèman devan mas plizyè dizèn de milye moun ki te devan l yo, avèk lidè ki te nan kongrè a avè li, li prete sèman donk devan Dye, devan le pèp venezuelyen selon sa l di, kòm nouvo prezidan pa enterim peyi a, e l pwomèt pou l òganize dè eleksyon. Men bagay sa pa t pran mwens ke inèdtan, on pakèt peyi nan zòn nan deside rekonèt Juan Guaido kòm prezidan pa enterim peyi Venezuela. Menm si gen anpil moun ki vin di donk bagay la te trè trè kowòdone puiske se nan mwens ke inèdtan tout peyi kòmanse rekonèt li. M ap pale de peyi tankou Lèzetazini, le Kanada, la Kolonbi, le Pewou, Lekwatè, Larjantin, le Paragwe, le Costa Rica, le Chili, le Japon, prezidan Brezil la ki te twouve l a Davos rekonèt tou lejitimite mesye Juan Guaido ki deklare tèt li, piske se yon deklarasyon, li menm ki fè l, se otopwoklame l otopwoklame tèt li prezidan. E alò, evidaman, rejim venezyelyen an gen soutyen pa l yo tou k kanpe bò kote l. Peyi Meksik rekonfime soutyen ke li bay peyi Venezuela, rejim Nicolas Maduro a, e Iran, Kiba, Bolivi, Nikaragwa soti kominike pou yo soutni Maduro. Men sa k pase, w ap rann ou kont, e Juan Guaido ki apèn deklare tèt li prezidan an, li gentan kòmanse pratikman menm moman an, sètadi bagay m ap pale k pase nan mwens ke inèdtan, gon gwo gwo tonton rekonesans entènasyonal, gen yon pakèt peyi k antoure peyi Venezuela e OEA tou gentan rekonèt misye. Donk, sekretè jeneral OEA a gentan deklare l rekonèt misye. Kidonk, peyi Venezuela gen yon prezidan ki se Nicolas Maduro ki te enstale 10 janvye a, ke OEA te soti di l pa rekonèt paske pouvwa a ilejitim. Ebyen, Juan Guaido ki pwoklame tèt li prezidan, gentan genyen anpil rekonesans entènasyonal e se avèk li gouvèneman ameriken an di y ap kopere. Alò, sa k pral pwoblèm ki plis pase, k pral mete touboum nan nèt nan zòn nan, Prezidan Maduro deklare l bay diplomat ameriken yo 72 èdtan pou yo kite peyi Venezyela. Ebyen, ban m ba w repons Depatman Deta a pou w ka byen tande. Depatman Deta di, li menm, li te klè sou sa depi byen lontan, li pa t rekonèt on sitwayen tankou Nicolas Maduro, e m itilize mo a byen, e se pa mwen ki mete l non, on sitwayen, sètadi se pa on prezidan non, tande byen, on sitwayen tankou Nicolas Maduro kòm prezidan peyi Venezyela. Kidonk, pawòl sitwayen ki ta rele Nicolas Maduro a pale, kòmkwa l ta vle mete diplomat ameriken deyò, bagay sa pa konsène gouvèneman ameriken an. Paske gouvèneman ameriken an gentan ap negosye avèk otorite lejitim peyi a, kidonk sèl prezidan yo rekonèt la, se prezidan pa enterim nan ki rele Juan Guaido, kidonk se sèl misye ki ta ka gen dwa mete diplomat ameriken deyò. E yo tou presize tou, ta pito on grenn cheve nan tèt on diplomat ameriken ta rache nan peyi Venezyela. Kidonk, Bob se, bagay la kite mangonmen dèyè, bagay la kite mangonmen. Ta pito on grenn cheve nan tèt on diplomat ameriken ta gen pwoblèm, Venezyela t ap konprann kò li. E depi li avèy, bon, prezidan ameriken an Donald Trump te gentan klè sou sa, toutes les options sont sur la table. Lè w wè l kite mangonmen dèyè, sè ke l anpire. Donk, se pa anpire, sitiyasyon an kite mangonmen dèyè nèt, piske otorite Venezyeli a, ki avèk travè Maduro, alò m ap pale otorite nan bò Maduro a, piske kounye a gen 2 otorite, nou ka di nan peyi a, otorite ki nan bò Maduro yo mande diplomat ameriken yo pou yo kite, paske yo deklare, e se yon bagay ki ase ra nan relasyon diplomatik, pou deklare tout yon misyon diplomatik persona non grata pratikman, se sa Nicolas Maduro fè, li wonp relasyon diplomatik li, li deklare tout diplomat ameriken ki twouve yo nan kapital, alò Venezyela, persona non grata, kidonk pou moun sa yo chèche yon jan pou yo mare pakèt yo nan mwens ke 72 è, ebyen gouvèneman ameriken an li menm, repons du berger à la bergère, di pa gen pwoblèm pou bagay sa ta fèt, men fò ta gen yon moun ki prezidan k fè sa. E vrè prezidan pou Lèzetazini, li pa rele Nicolas Maduro, li rele Juan Guaido. M ap presize pou ou, pifò gwo rezo sosyo k gen yo tou kòmanse retire Maduro kòm prezidan. Dayè, m ap eksplike w, nèg ki gen kont Instagram, ou ka verifye sa maten an, kont Maduro a te sètifye. Kounye a maten, w ap wè kont Rutshelle Guillaume nan sètifye. W ap wè kont Roody Roodboy la sètifye, men kont Nicolas Maduro a, l pa sètifye ankò. Sètadi moun sa yo pa konnen l. Kont Facebook Fernando Estime a, lè w ale w ap wè yon ribon ble sou li. Li sètifye. Prezidan, prezidan Jovenel poko fè tweet? Lè w ale sou pa Maduro a, pa Maduro a pa sètifye. Sa vle di Maduro yo pa rekonèt li. Sètadi Facebook rekonèt mesye Fernando Estime, men l pa rekonèt mesye yo rele Nicolas Maduro a kòm yon pèsonaj piblik ankò. Donk Facebook gentan retire li. Sou plan diplomatik, sou plan diplomatik, èske sa k vin pase a jounen jodi an, li ka fè nou rejwenn zye dou oubyen benediksyon pèp Venezyela an fonksyon de pozisyon gouvènman ayisyen an te pran? Alò, gouvènman ayisyen an pratikman la e oblije koyeran. Wi, fò l parèt tout kò li. Men sa k pase. Pifò peyi ki te vote nan OEA yo gentan rekonèt nouvo gouvènman Guaido a, Juan Guaido. Kidonk, gouvènman ayisyen an di l pa rekonèt Maduro. Men pa gen okenn moun ki konn ki pozisyon gouvènman ayisyen, paske kont Twitter Jovenel Moïse la gen dwa gen pwoblèm. Ou konnen gen ti pwoblèm megabyte nan peyi a. Gen dwa Non, non, tout Channmas la nèt, bagay gaye nèt. Megabyte la gaye, tout Channmas la nèt. Depi w sou Channmas la, la, ou jwenn tout bagay, wifi, nenpòt kote ou kanpe Channmas la. Ah, ok, paske nou pa tande l pale sou dosye sa. Kidonk, pozisyon Ayiti a poko klè, men tout peyi nan zòn nan afiche yo depi yè. Tout moun ki nan kan Juan Guaido a afiche yo. Yo konfime kan pa yo a nan bò Juan Guaido a. E de tout lè manyè, te gen vyolans yè ki te fèt nan peyi Venezuela. Lame ofisyèl la, m ta ka di minis defans lan soti kominike l, li di donk lame ap soutni Nicolas Maduro. E patizan Maduro yo tou gentan kòmanse aji tou, piske Kou Siprèm nan gentan mande pou yo kòmanse met aksyon piblik an mouvman kont responsab palman yo. Lè m di responsab palman yo, ou wè ki moun ki vize. Se prezidan palman an dirèkteman ki vize. M ap pale de Juan Guaido, ki se prezidan ki deklare tèt li prezidan pa enterim peyi Venezuela, ke yon grann pati nan kominote entènasyonal la gentan aksepte, e maten an la, Inyon Ewopeyèn ap fè reyinyon pou gade sa y ap fè. De tout fason, Donald Tusk, ki se reprezantan ewopeyen, mande moun yo pou yo gade èske yo ka rekonèt Juan Guaido kòm prezidan pa enterim peyi Venezuela. E donk, prezidan ki otopwoklame tèt li prezidan, ki gentan tout swit gen rekonesans entènasyonal. E de tout lè manyè, kriz la o Venezuela, se sa nou ta ka rele yon kriz ineksplikab. 5 an, 5 an k ap vini yo, men bon, de tout fason, m pa fin sèten ke Maduro ap ka kenbe pou 5 an de tout manyè, men bagay la mangonmen. Donk kounye a la, ki pozisyon Larisi, ki pozisyon Larisi nan tou sa? Ebyen, Larisi avèk Lachin, avèk Liran, ki se alye gouvèneman an plas la, gentan fikse kò yo nan pozisyon yo, yo menm yo nan bò, yo rekonfime pozisyon yo. Piske sa k pase, sa, e se menm bagay la Meksik fè. Prezidan AMLO, Andrés Manuel López Obrador, ki se prezidan Meksik, li menm ki se yon lidè de goch, li menm li rekonfime pozisyon ni, kote li eksplike ke Meksik, donk yon pòtpawòl li rekonfime pozisyon Meksik, donk Meksik rekonèt Nicolas Maduro kòm prezidan. Men lè w ap gade nan zòn nan, nan peyi gen pwa nan zòn nan, se sèl Meksik pratikman k kanpe kont Nicolas Maduro, piske Lachin se ase lwen, Larisi se ase lwen, Liran se ase lwen, le Nicaragua ne pèse rien du tout, la Bolivie ne pèse pas grand chose. Si Bolivi te peze, l t ap gentan al pran lanmè Chili vòlè nan men n nan deja. Donk, nan zòn nan, Maduro pratikman est encerclé, puisque Ivan Duque de la Colombie, se nan koze Juan Guaido yo ye, kidonk tout gwo vwazen yo antoure kò yo la, yo nan koze Juan Guaido, e diplomat ameriken yo di yo p ap fè yon pa kita, yon pa nago, si Maduro towo la mete yo deyò. De tout fason, Depatman Deta gentan soti kominike l, kapito grenn cheve nan tèt diplomat ameriken yo ta manke nan peyi Venezuela. Donk li rete nou menm an Ayiti pou n afiche nou, pou n di kote n ye, pou n parèt tout kò nou. Bon, Ayiti afiche l deja, piske Ayiti di l pa rekonèt Maduro, Ayiti oblije rekonèt youn, pa gen wout pa bwa non, e pa prezidan Martelly. Wi, y ap fè l ofisyèlman, y ap fè l ofisyèlman, se swa w pa rekonèt Maduro, oubyen w rekonèt Guaido, oubyen. Kidonk, si w di w pa rekonèt youn, mezanmi, ou oblije koyeran, Ayiti pa gen wout pa bwa. Pa gen wout pa bwa. Si w di w pa rekonèt Maduro, kounye a gon lòt tout moun ki avè w yo rekonèt, donk Ayiti oblije jwe, pa gen jwe kwen ankò, pa gen veye kache lonbrit. Nèg isi renmen jwe sou de tablo, men bò isi a pa gen wout pa bwa la non. Paske jan kriz la anvenime a, kriz la anvenime a, tout moun se konte w ap konte soutyen w. Se sa k ap fèt la, tout moun ap konte soutyen n. Kiba sot yon kominike pou l soutni alye endefektib li ki se Venezyela, ebyen lòt moun ki anfas yo tou, nan mwens ke inèdtan, rekonesans entènasyonal gentan vin jwenn prezidan Juan Guaido ki pran chaj nan peyi Venezyela, menm si chaj la se yon chaj teyorik, paske Juan Guaido ap konprann pa gen mwayen, pa gen kontwòl leta nan men l, aparèy represif deta yo nan men gouvèneman ke Nicolas Maduro ap dirije, gouvèneman ke on pati nan kominote entènasyonal la e ke OEA pa rekonèt. Piske OEA di l rekonèt, OEA m ap raple ki se òganizasyon rejyonal nan zòn nan, sekretè jeneral OEA li menm, se nan pawòl Juan Guaido l ye. Ok, mwen gen yon jounalis la ki di mwen, se Ismaël, li di m ke gen plizyè kont Maduro, men l jwenn youn ki sètifye, m pa konnen. Alò, se pou l mande ki, se pou l mande, mande sou kisa, sou ki rezo, piske m pale, m bay rezo yo mwen menm, m site non rezo yo. Ah, ou te di sou, ok. Sou Facebook e Instagram, kidonk se pou l pale sou kisa li menm. Ok. Dakò. Ebyen, mèsi anpil. Alò, kont Maduro a devan m la, li gen 691 000 moun ladan l, yo retire sètifikasyon an depi yè. Kont Instagram nan tou, donk se menm jan, se pa Rutshelle la k sètifye, pa Maduro a pa sètifye. Alò, Facebook a Instagram se menm konpayi a, piske se Instagram, se Facebook ki posede l tou. Fernando Estimé, ban m mande w sa. Pa egzanp, pa rapò a kantite sitwayen ki ap viv nan peyi Venezuela, kòman l ye? Kiyès ki gen majorite moun ak yo la, ant Maduro e opozisyon an? Se konplike pou di. Alò yè, imaj yo, toule de manifestasyon yo fè pwa. Pwobableman manifestasyon opozisyon an, m pa konn si se pi bon kadraj li genyen, li parèt te gen plis moun, pwobableman ka gen pi bon kadraj tou, men gouvèneman Maduro a te mete moun deyò tou nan lari yè. Donk, peyi a se yon peyi ki ase divize. E sa k fè yè mwen fè yon tweet sou kont, alò mwen fè yon tweet sou Twitter, mwen eksplike ke moi je crains un bain de sang au Venezuela. Paske de kan yo chofe a blòk, e de toutes les manières, opozisyon an kapab konte soutyen aletranje, e li trè trè mobilize, yo gonfle a blòk, piske Juan Guaido k vini la kòm yon ti jèn lidè trè trè fouge, parèt la ba yo gwo espwa, e nan kan advès la, pa fin gen moun ki anvi pèdi pouvwa, e de toutes les manières, les appareils répressifs d'État entre leurs mains. Wi, non, men la, la tou, Fernando, nou pa ka ekate. Lajistis nan men yo. Fernando, nou pa ka ekate la tou entèvansyon militè tou, en, paske kote ou tande Ameriken di w pa touche yon branch cheve nan tèt diplomat nou la. Non, ebyen, entèvansyon militè la, mo a lache, wi. M repete pou ou, wi, toutes les options sont sur la table. Donald Trump di l pa ko deside anyen, men tout opsyon sou tab la. Yè swa, Depatman Deta soti kominike li, li klè sou sa. Li pa rekonèt gouvènman sa, gouvènman sa pa ka mete diplomat li deyò. E gouvènman an li menm gen yon delè devan l. Si w mande yon moun kite kay ou, di se ou gouvènman, fò w ka mete l deyò. Depatman Deta di, ann ale pou nou wè l pa rekonèt gouvènman sa, gouvènman sa pa ka mete l deyò. Kidonk, nan 72 èdtan, gen yon ti match. Prezidan otopwoklame a tou, Fernando Estimé. Prezidan otopwoklame a tou, li pa gen anyen kòm machin Leta a nan men l. Li pa gen anyen kòm machin Leta a nan men l tou, men li sa k rele yon ti move pwazon tou. E prezidan Maduro reponn de sekirite misye devan lemond. Sètadi ou oblije reponn de sekirite misye devan lemond, wi. Mwen asire w se yonn nan nèg ke Maduro ta vle k ta ret an vi. Pase se t ap yon pretèks ideyal pou yon entèvansyon militè. Ou imajine w ta touye lidè opozisyon ke moun deside yo rekonèt la, se t ap konplike, se t ap trè trè grav. Se t ap yon pretèks ideyal menm pou deklannche yon operasyon. De tout fason, mwen di w, Venezuela antoure par des gens qui ne reconnaissent pas Maduro comme gouvernement. Et de toute façon, nan lame a la, menm lè wo eta majò a, m panse l ekstrèmeman fidèl avèk Maduro, men gen lòt nèg ki kòmanse gen 35, 40 an, k poko fin gen 50, swasantèn, k ap fè lòt kalkil, wi. Paske kounye a kat yo rebat nèt, piske tou le de kan yo pa nan pawòl negosyasyon, de tout fason jwèt la, tankou m te itilize mo a, nèg andeyò ap konprann byen, mangonmen, paske tou le de kan yo deside jwe bosal. Se vrè mo a sa wi. Se bosal a la kwa dè bosal tou le de kan yo deside jwe, piske Juan Guaido deja gentan mande pèp la pou pèp la fè sa l ta ka rele kòmsi on dezobeyisans sivil. E de tout lè manyè, li gentan rele lame a pou lame a vini fidèl avè l, e l di l ap amnistye tout dirijan lame a ki vin fè alejans avèk rejim nan. Kidonk, de tout lè manyè, gen nèg nan lame a k ap reflechi de twa fwa. Nèg yo p ap reflechi fò pou moun tande, men nan tèt nèg la, mezanmi, nèg la gen dwa la, l ap bay Maduro gwo lame, epi l ap fè yon ti refleksyon pou l wè kòman bagay la ka vire. De tout lè manyè, mwen menm, si yo mande m jwe maten an, m p ap jwe nan, m p ap jwe, m p ap jwe pou 5 an Maduro. Sa se analiz pa mwen. Evidaman, yon moun gen dwa gen pozisyon.